Èske USB Arena se pi gwo exploit? Mikwo, mikwo, vini la, pale pi fò. Pale pi fò. Yeah, èske USB Arena se pi gwo exploit ke nou konsidere Carimi fè pou ti jèn, pa egzanp, demwazèl la ki fèt an 2000, ki pa konn istwa, oubyen nou te fè yon lòt exploit ke nou ka konsidere menm valè avèk USB an, e èske nou gen objektif, byen petèt pou nou ta fè yon bagay ki pi gran ke USB Arena? Bon, e. Pou kiyès sa yo? Mèsi, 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 mèsi. Thank you, thank you so much. Yes, ah, wi. Pou anpil moun ki pa janm gen chans vwayaje avè nou, ok, de tip devènman konsa nou fè yo anpil. Sètadi ke nou fè yo an Frans, nou fè yo La Reyinyon, Kaledoni, nou fè yo Zantiy, La Dominik, nou fè l nan Sen Maten, Matinik, Gwadloup, Giyàn. Nou fè yon pakèt kote deja. But, yo te toujou di ke si nou vin nan fyèf la, bò isi a, moun yo p ap swiv. Èske w konprann? Donk jodi a se sa defi a te ye. Pou nou menm, lè nou te fin fè Paris a, pa t gen negosyasyon, se New York pou l te vini paske se fyèf nou. Se la Carimi fonde, se la nou baze e tou sa. Ou konprann? Donk jodi a, se yon defi li ye pou nou. Non sèlman ke se pa paske nou abitye fè de tip de evènman konsa, men se defi li ye pou nou, pou n te met tout moun sa yo deyò. Paske lè nou t ap anvizaje pwojè a, gen moun ki te di tèt nou pa t dwat, nou pa t wè klè, nou gen foli, nou gen lè, kisa n panse Carimi sa a ye, moun yo p ap swiv, moun yo pa konekte ankò. Donk jodi a, nou rale bak, ok, nou prepare nou, epi nou lage l, e kòm ou ka wè men rezilta. Jodi a vreman, pou nou menm, se pa kòmsi m ta di w, jan Richard di l la, nou se de pwofesyonèl. De moman konsa nou viv yon pakèt deja. Men jodi a vreman pi gwo satisfaksyon an, jan mwen t ap di l talè a, yo, an 2001, n ap jwe nan yon ti klèb 200 moun. E jodi a an 2024, n ap jwe nan yon klèb, nan yon arena, ok, ki ka pran jiska 20 000 moun. So, se sa ki satisfaksyon an pou nou. Men pi gwo satisfaksyon an se pou medam 2000 yo. Se pou jenerasyon TikTok la ki pa t janm gen chans pou yo te wè nou. Donk, vreman, demen maten, si n ka jwenn feedback nan men tout moun, di nou kisa yo panse, sa t ap fè plezi. Èske objektif la pi gran kounye a ke sa? Bon, se toujou konsa l ye nan lavi, depi se eskalye. Se manyen w manyen l, wi. Depi w manyen l, depi w manyen l. Depi w fè yon mach, w ap toujou al dèyè pwochen mach lan. Men sa a nou kite l nan men Bondye, sa a nou kite l nan men nèg anlè a, se misye ki ban nou bay volan. Ou konprann, jodi a fokis nou se jodi, se aswè a, se li nou gen kontwòl, bay le maximum de nou menm, bay piblik la satisfaksyon. Demen maten lè n leve, epi n ap kalkile ki kote n ye.